Talè a, depi lè m soti nan fon an nan jaden manblan an, m santi gon pye dèyè m nan. Chak m vire je m m pa wè moun nan. Yo di madan blan konn gen zonbi nan jaden l yo, genlè e vre wi. Kiyès? Ti Koni! Lage m Ti Koni! Poze w. Ti Koni! Poze w. Ti Koni lage m! Poze w. Ti Koni lage m! Ti Koni! Ti Koni! Anmwey! Poze w, poze w. Lage m Ti Koni! Fèmen fèmen djòl ou a. Poze w, poze w. Pran ti. Ba lasasen an poze. Poze atò. Kounye w ap pale m de konplo, ki sa k gen rapò avèk konplo? Tout moun nan zòn sa wè eta Kenya wi. Konsa nou chita nou pran m pou makak? Mwen menm k ap fè elòj, mari m pran Kenya, mari m touche lajan, e tandiske se te manti. Se kwaze yo kwaze m menm wi ansanm avèk Kenya ti anbè, Kenya pran pòz l ap li, la li, Kenya t ap mache dwat kou l wè moun ap vini, li pran pòz l ap mache kwochi. Tandiske ti anbè pa fè sa vre, mwen menm ou vin jwenn mwen, m panse ke w te nan koze a. M panse ke w te nan konplo a. Talè, talè, yo wè Kenya avèk ti anbè. Ap mache men dan la men, byen dwat. Epi kou l wè moun ap vini, li pran pòz l ap mache pye ouvè. An konprenan ke. Bò isit la fè, yo ta fè moun bò isit la wi. Wè la, yo ta sipoze mete nou an karantèn bò isit la. Paske bò isit la pa gen yon moun ki tèt dwat. Gen moun gen kowona isit la? Madanm ki, madanm ti sè sèlman ki tèt dwat bò isit la. Ah, pou ke, pou jan m wè Kenya ye la, ti anbè pa fè Kenya anyen. Mwen menm m te gentan di konsa se yon bwa pini m ap chèche pou m fann tèt ou ansanm avè l wi. Pou m fann tèt ou avè l paske m te pran w pou moun pou jan w ta pral achte lapati pou Kenya. Ou di yo wi m fè mari m vyole Kenya. Epi mwen m panse se nan konplo a w te ye. Kounya la se mwen menm ki pase pou ki pou pi gwo enbesil la. E pa li k fè m konnen. On moun ki wè yo. Kounya la lè yo wè lè yo wè moun nan, yo li pran pòz l ap mache kwochi moun nan di konsa l ap vin di m sa, yo pete kouri dèyè moun nan, pou moun nan pa pale, malgre sa moun nan gentan lage pye l paske moun nan te di fò yo peye l pou l pa pale koze a. Mwen menm koze a gentan rive jwenn mwen avan. Oh. M pa tou, wè m pa tou fò, djòl ou m kenbe. Pran kòb mwen, pran kòb mwen manje, bagay la pa pase konsa. Pran kòb mwen, poze, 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 ah, poze, bagay la prèske antre. Kite m, kite m rilaks atò. La m bon, m bon. Wi, kite, m bon atò, kite, ay, ay, ay. Tonnè, woy, anmwe, ay, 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 woy. Atò, ou konn mèt la, ou konn mèt la. Atò, ou konn pou atò. Atò, ou konn mèt la. Anmwe, atò. Pa gen nou gen ki sa tande. Ou pa tande ki moun la. Ay! Atò, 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 woy, atò, pase de boul boul, atò, pase de boul, atò. Ou nan boule m pa gen anyen k avèk fanm nan pou l. Chak lè ki bon, chak lè bezwen ki bon, kite w wè bon mwen. Kite w wè sou mwen la. M ap ba w 12 dola. M ap ba w, m ap ba w 100, m ap ba w 200. Woy, atò, woy, woy, woy. Konpè ou gen chans la, si bwa a te gentan nan men m la. Ou pa t ap gen tout tan sa pou rakonte m sa w ap rakonte m yo la. M t ap gentan enstale w wi, se nan mòg ou ta pral la oubyen rache pike yo t ap fè pou ou wi. M ap di tonton m pa fè kay bò isit la non. M ap di l vo mye ke l revann tè bò isit la. Bò isit la pa kote pou moun fè, pou moun viv non. Paske si E pa kesyon de pa kote pou moun viv non. Lè w vin nan yon zòn, ou wè tout moun ap danse sou yon sèl pye, se sou yon sèl pye yo danse tou. Se sou yon sèl pye m danse, sof ke m pa t aksepte vyòl la. W al antre nan koze pa pou ou, gen bagay lè w pase w wè l. Se je wè bouch pe. Non, la ou gen rezon. Bò isit la e pa kote pou moun antre nan koze moun. Paske sa w wè a, ou gen dwa wè l wouj, epoutan l pa wouj vre, se jòn li ye. E pa li. E pa li kounya. E pa li kounya. E pa li kounya. Ou sou moun. W al blame m. Rantre nan pèsonalite m. W al blame m, rantre nan pèsonalite m, di m move koze poutèt Kenya, pandan ke ou pa ou konn Kenya trè byen se yon ti penmbèch. Kenya pa bon nan lari a, Kenya pa bon menm mache li pa bon, sa l genyen l pa bon an? Sa l genyen l pa bon an? Menm lè se te 50 nèg ki te pase sou Kenya l t ap anglouti yo. Kounya la w ap vin di konsa ou te wè mari m, mari m sesi, mari m sela, mari m se lotbò. W al vin joure men tandiske kounya se nan yon konplo. Kounya la ou pa wont? Ou pa wont? W al antre nan yon won 100 baton? Epi ou pa wont w ap vin pase, w ap vin pase nan zòn mwen ankò, w ap vin pou ou wè m chita la w ap pran pòz w ap pale nan telefòn. Menm dega sa w manke m nan, ou pral manke Kenya tout ti anba, menm dega sa pou m satisfè. Madam. Woy! Wouch, Ti Koni! Ti Koni! Ti Koni! Èske mesye ki konn manje kòb ou? Depi wè m ap kenbe m, depi wè m ap vyole m, ki bagay sa? Ado poko! Ado poko! Ado poko! Ado poko! Ay, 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 ay! Adoli! Adoli! Wi! Ay! Manman mare! Wouch! Ado, ado, ado! Non, non, ado! Fè efò, fè efò! Pou mwen di l pou kont ou, fè efò! Fè efò! Ado, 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 vin la, vin la, vin la, vin la, Èske mwen sa konn manje kòb ou? Ou te konn manje kòb ou? Gade lè pou ap mache gwo gra. Lè te gen gwo tout kòb, se pa tout te konn bay yo, wi. Mwen paske ou te konn on ti bouzen piti, e sa se konn te konn ban mwen, wi. E m ak separe ak gwo djo ankò, wi. Menm lè m te konn separe, menm pa la pa janm pou konn pa pou konn. Ay, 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 ay! Ay, lasosyete! Lasosyete! Ay, ay, Fini! E paske on moun ba misye pa fè travay yo. Vini! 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 Granmoun kon granmoun nan kounye a pa kenbe moun. Depi lè m nan jaden m ap nan anba, wi, m tande bri a lèd. M tande bri a lèd. E pa ou menm pyès on bi. M pa pote nan koze moun bò isit la. Non, w ap kontinye antre wi. W ap kontinye antre wi. Kounye a la w pral antre nan konplo a pi rèd. Ou pral antre, ou pral fè yon fason pou mete ansanm avè m pou Kenya kouche, pou Kenya kouche avèk Ti Anbè. Kisa mwen fè pou ou madam? Si nan la apik mwen, m ap koupe bannann la met sou do w, m rele bare vòlè wi. Paske ou te gentan mete tou de pye w kote w te rantre a. W ap rantre nèt. Non, non, sa e foufou. Sa tou pa bon. Sa k rele fou a, m ap koupe l avan w. Ret nan wòl ou tande. Ret nan wòl mwen kisa? Silvouplè. Ret nan wòl mwen kisa? Sou moun ou k ap mete w la, sou moun ou k ap mete w la. Pou m ale do, pou Ti Anbè vyole Kenya. Men se poukisa w pran m? Mwen menm poukisa m pran w? Poukisa tout antre nan se pou ou a? Lè yon moun senpman frape dèyè yon fi k ap pase, nan prizon yo mete w wi. Nan prizon yo mete w? W ap gentan konnen. Sa e pou sou moun w ap pran ladan l, wè li? Madam, silvouplè. Wè l konn kraze m sa silvouplè, madam. W ap fè l ban m. Pa fò kite. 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 Di m manman. Manman. Di m papa. Cheri papa. Di m ou renmen m. Mwen renmen w anpil. Gade m ap ba w 10 000 dola. 10 000 dola. Ou 10 000 dola, ou fout gen lajan, lanmèd. Gen lajan kote? Ou fout gen lajan. Gen, m ap ba w. Ou fout gen lajan. Grimas, ou fout gen lajan. M ap fout ou 12. M ap ba w 12. M ap ba w. Ou jwenn 12 la. M ap ba w, m ap ba w. Ou poko swe. Ou poko swe. Ay, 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 Granmoun ou ye. Granmoun ou ye. An konsa. Granmoun ou ye. Granmoun ou ye. Pou konsa. Granmoun ou ye. Granmoun ou ye pou konsa. Granmoun konnay. Chak lè, chak lè kenbe m, chak lè bezwen kenbe m. Hein? Men avan lè kenbe m nan jaden. Pitit la e pa de bagay ou pa fè ansanm avè m. Silvouplè madam, rann mwen sèvis sa silvouplè. Ki sèvis li ye la? Fè kòmsi w pa wè m. Menm si m ap pase bò isit la, m ap gen, non, m ap fè l wi. M ap fè l. Silvouplè. M ap fè l lè ke samdi a la fin fèt. Anben, ou mèt wè m ap mache la m pa. Rezoud pwoblèm ou avèk N ap rezoud pwoblèm a Ti Anbè avèk Kenya paske w pa rantre ladan l. Bagay moun bò isit la. Ou pa konn sa w ap di. Epi okontrè ke m pa gen byen bò isit la. Se tonton m ki gen byen, m pa moun bò isit la. Nou konn tonton? Silvouplè. Èske nou konn tonton? M pa konnen. Tonton voye w vin achte tè, epi se nan fè tè de tonton vin antre bò isi a? M pa pote nan bay moun nou konnen. W ap antre wi sou sa pou w kite ladan l. Ou gentan ladan l. M pa pote nan bagay moun bò isit la. Ti bèt koko mouton. Ou gentan ladan l. Menm non nou gen genlè pa bon non nou ye. Menm non nou gen. Mwen menm mwen m ap fè w kite sou moun. M ap fè w kite sou moun pou sou moun. E tonnè kraze m w ap antre ban m. W ap fout antre ban m. W ap antre ban m. Pwoblèm mesye. Oh. Ou kanpe toujou? Ou kanpe toujou? Ou kanpe toujou? Granmoun kannay, ou pap janm gen grenn ankò, ou pap janm fè sa ankò. Ou pap janm fè sa ankò. Ou fèb? Ou poko konnen. Ou poko konnen. Bondye. Granmoun sanwont. E mwen wi, men kot sa la, ti kanni. M t al pèdi je 3 ans de mal ansanm avèk ti kanni. Valè nèg ki genyen. Menm ke se 50 goud m t ap sove l ak ti kanni. Wè nèg bò isi a k ka ban m 50 goud pou m manje. Wè. Se pa pou ti kanni m te kenbe non, wè men fè m mal. Se touye m te touye ti kanni. Paske sa ti kanni ap fè a se yon bagay ki p ap janm sispann. Ti kanni ap toujou fè m ri. Epi depi malpwòpte a pale, e valè lajan l manje. E tankou se yon moun li gen ray, kounye a l ap manje sa pa ra. Tout bouda l l tonbe nan dlo, tout sa l te konn fè, li pa gon goud pou l manje, se vòlè l ap mache vòlè bagay moun. Kounye a, endiyasyon pran l, li bezwen fè m viktim, li bezwen fè m soufri pou tout sa l te konn fè yo. Woy! Wouch! Wouyy! Wouch! Ado fin avè w. Ado fin avè w. M pa wè yo non. Kote yo? Wouch! Jezi! Wouyy! Li frajil, li sansib. Wouyy! Tankou son pitit bouse, tankou son pitit m fè. Tankou son pitit, paske fanm yo konn rakonte m kijan bagay la boule lè yo fè pitit. Wouch, wouch. Ban m fè w desann. M rale sa, m rale l. Wi, sa ap vini. Wi. An? Wè, gwosè se Ado k ap vin nan bouda m. On bri m tande. Mèsi. Ou, gad kòman m sansib tout bon, wi. Sa vini. Li desann. Sa ap vini. Grenn sa ap vini. Wi, l vini. Mèsi. Pou 50 goud m te konn sove avèk ti kanni. Mwen bay m ap di grimas sa m te konn fè a, salte sa m te konn fè a pa t itil mwen anyen serye non. E gwo djo k t ap byen pase, kounye a se gwo djo k bòs la wi. Gwo djo k t ap byen pase, l ap ranmase kòb nan men m chak jou, dèfwa se 250 goud la ret nan men m gentan dwe dam nan anba a, m konn fè jounen an san manje. E lè kou m ap koupe pou gwo djo. Kounye a grimas sa m deja fè erè deja, m pa menm jwenn anyen nan ti kanni pou jis li vin pòv la, kounye a li panse ke l ka vin fè m peye tout konsekans yo. Tounen boule m, bon pwochèn fwa ti kanni ta jounen nan wout, li ta kenbe tchwe m ap tchwe kaka. Grimas la granmoun sanwont lan. Mesye wo Ado Ado fin avèm misye tankou pitit bouki wi Ado kenbe materyèl la lal souke wi He men ala ti ala tifi ala tifi konn bay plezi de ti pwen devan gason papa ala tifi konn bay plezi Si m jwenn 2 moun ki banm plezi ankò konsa m pa gen devan m ankò non M pa gen devan m non Mande m ta pral mande yon lòt gason prete devan m pou m fè aktivite wi Mesye wo Epi Ado ap peye m sa wi Ado ap peye m sa wi M konn kijan m ap pran Ado kounya M ap mache avèk alkòl len pou li. M ap fout l yon alkòl len pou m fè l enkonsyans, pou m fè l pèdi konsyans. Depi l pèdi konsyans, ti bout anba l ap nan men m. M ap pran l wi. M ap pran l wi. Paske si m te gen alkòl len an la, m t ap pran l paske men m nan dyòl li. M ap pran l. M ap pete zizye. Bon, poutèt sa Ado fè a, m ap fout Ado 12 ke. Len dèyè lòt, 12 ke frekan. Bon, m ap pran pwa, m ap pran bwa kochon, m ap pran stoud, m ap pran tout aktivite. Ado anonde. Se! Tout jèvrin mwen ale. Senti m lòk, tout bagay nan mwen lòk. Wouch! Oh, manman ti sè. Pit fi m Ketou, kòman w ye? Kote w la m pa t moute la. Sa w gen la? Ou gon pwoblèm Ket? Wè fis non. Fi sa yo rele Kenya, grimèl cho sa. Mwen menm, wè li, tout moun bò isi a pran m pou vye moun. Tout moun bò isi a pran m pou vye moun. Wè w t ap pale ansanm avè m. Pa pran mwen nan bagay sa ankò pitit mwen. Bay bagay sa vag. Sezè l te ye konplo yo fè. Ti Anbè ladann tou. Ti Anbè fè konplo met ansanm avèk Kenya pou di konsa wi Ti Anbè vyole l poutan se manti. Hein! M pa di w fi sa, fi sa gen twou nan manch. Se timoun sou a k ap vin la w t ap kaka, chita sou kaka. Mwen, wè li, tout moun bò isi a gentan pran m pou move moun, di konsa wi, m fè mari m vyole Kenya. Poutan se manti. Sa vle di piske m ap ensiste, m ap pèsiste pou Ti Anbè kouche Kenya, li wè pa gen mwayen. Ketou, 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 ou la? Non m la. Bon koze w ban m la? Bon koze m ba w manmi tisè. Ketou, ou gon bagay k ap travèse w? Non. E pa vre. Sa vle di jan m wè Kenya ap mache tankou se kòk ki pran move kout frekon an. Pou moun ka konnen Ti Anbè fè l yon bagay poutan se manti. M di w, manzè se yon fanm ki tèlman rizèz. Avan m konn ap di Ti Anbè, o wi, madanm ou nan kont ansanm avè m, li kase pye m, li pa bagay ponyèt mwen lè l wè Ti Anbè l pran pòz li gon bagay. Poutan manti se pou l ka fè lajan. A! Onè, onè! Oh. Onè! Oh. Pa gen moun? Oh, kòman nou ye la nou pa bezwen sezi wè. Nou konnen. Ebyen fò n sezi wè Silfiz. Pase m pa konnen nou. Nou an amoni avè w, nou zanmi w ki sa k mennen w jis la, jis bò isi a la. Ou konn bò isi a Silfiz? Sa nou gen? Gadon ko, ki sa nou genyen an? Rale pòt la mwen Godjo, rale pòt la, rale pòt la, rale pòt la. Ah mezanmi, nou pa bezwen nan rale sou kote pale. Bò isi a nou tout konn moun. Nou len konn lòt. Nou tout nèt, nou konnen dat lòt fèt, lòt se pitit entèl, lòt se pitit entèl, on sèl la nou ye. Sa gen la, Godje, sa k pase la? Hey! M pa ka wè w ap fè jan de bagay sa yo menm, Godje. Sa w gen, pa fout gason, eh? Sa w pa pou kanpe devan, ou mete m dèyè, wi. Gade yon tenten, mesye. Sifis vini dwat, ki pye w ki mennen w la devan pòt mwen lakay mwen la? Ebyen, vwala! M pa wè pou ki rezon n ap touye tèt nou konsa. Men, m pa panse w te ka vin devan pòt lakay mwen, m pa zanmi w, m pa abitye avè w, m konnen se ti sè k zanmi w, se ti sè k kokobrèt ou. Kounya la, sa vle di. Madanm, m ap fè manje. M panse ti sè te gentan tchwe l, wi. Madanm, m ap fè manje. Se manje m te pa ki manje. Ti mouda, ti mouda. Pale l m ap tande w. Kite m pale avèk ou. Wi, pale, Sifis, m ap tande w. E pa yon sèl nou ye la? Wi, yon sèl nou ye. E pa frè ak sè nou ye? Frè ak sè nou ye, mèt pale, m ap tande w. Ebyen, vwala. Wè l kòmanse grison, kòmanse grison. Godjo, kite l pale, kite l pale. M ap tann nou fin plenyen epi lè fini mwen menm. Anben Sifis pale non. Mwen respekte fanm wouj. Mwen respekte Kenya. Sa vle di ou di m Ti Anbè pa fè sa e kon ti konplo Ti Anbè ap fè avèk Kenya. Konplo, konplo. M tèlman te kwè Ti Anbè fè l bagay la, lè m ap pale a Ti Anbè, grimas yo bay pou Ado a kouri vini. O wi Ti Anbè, ou pa gen dwa fè Kenya sa. O wi m pral lajistis avèk Kenya, m pral sesi, m pral sela. Mwen menm m kanpe nan do Ti Anbè, m di Ti Anbè pa okipe Ado k ap bay pwoblèm, pa okipe Kenya. Poutan se te konplo yo konfyolo yo fè ansanm. Mezanmi. Yo pran m pou makak, m pase pou pi gwo egare. Mwen menm di w m ap pale avè w pou eta m wè Kenya. Fòda di Kenya di m Ti Anbè pa kite anyen pou li nan tèt li. Ti Anbè di Ti Anbè defilfare l. Sa vle di pou jan Kenya t ap mache la. Pou afè Kenya ap, pou sa Kenya ap maniganse la, sa vle di Ti Anbè pa t janm touche Kenya vre. Wa se moun. Menm lè li ta di w, menm ti sè m grangou wi. Menm lè w ta gen 50 goud la, ou pa oblije ba li l paske w pa ka konn si l grangou vre. Sa se manti. Sa vle di pawòl li pa laverite pitit. Bonjou l pa laverite. Sa se manti l ap bay. Sa vle di, m gentan pale avè w, m di w Ketou pitit mwen, bay bagay sa vag. M pa vle bagay la rive pi lwen. Sa vle di m gentan pran lapèn pou ti pitit la. Sa vle di pitit la gen grenn pase melon. Oh, pase melon sèlman? Sa vle di pitit la gen koup pase larivyè. Non m medaye Kenya. M medaye l. Oh, manzè se moun pou yo mete kouwòn sou tèt li, ba l chèz an nò, ba l twofe an nò. Non, li pa t nan dezafi. Oh! Li pa t nan dezafi. Mezanmi! Kalite, kalite de fos reyaksyon sa manzè fè a. N ap pran anba dlo a lè mèt agwe wi. Kalite de aksyon sa manzè fè a. Mwen menm, pitit mwen, ba l vag. Pitit mwen, ou pa bezwen simonte. Ebyen Godjo pa vle banm. M pa gen anyen la non bagay bon antre pou al chèche yon bagay ou vin chèche. Tèt li te konn gen bèl tchas, fè ti bayi bò tè a. Wè, wè, tèt li grennas konn se grenn pwav. Ebyen fè sa kite m pale. Godjo kite l pale Godjo. Mwen menm m bezwen konn sa Silfiz genyen ki pwoblèm li genyen. Moun sa yo, moun sa yo, moun sa yo, m pè, m pè, m pè yo. Mezanmi, bò isit. Godjo pè non pitit, kite m tande. E pa powèm li vin resite ba nou, kite m tande powèm nan. Sa powèm nan, sa powèm nan. Bon, koupe la. Pale non Silfiz, n ap tande. Bò isi a la, nou tout se frè, nou tout se sè. Ey, bako, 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 sa, sa, sa resi pale, sa resi pale, bako. Nou se frè, nou se sè. Ah, ou konnen moun bò isi a se frè a sè nou ye, Silfiz. Moun bò isi a. Imajine w, m vin la. Godjo pè non pitit mwen. Mwen Godjo. Godjo mete, Godjo pito ou pran tande kite m pale avèk Silfiz. Mezanmi. Pale Silfiz, pale m ap tande w. Imajine nou, depi yon moun gen pwoblèm, tout moun len kanpe avèk lòt. Tisè gen pwoblèm la, nou tout kanpe avèl. Mwen menm la, jodi a, m gen pwoblèm. Ou pa bezwen fache. Mwen menm m poko fin avèl non, fòm jwenn bout Kenya wi, sa Kenya fèm nan la a, sa Kenya fèm nan franchman m pat panse Kenya ta fèm yon bagay konsa. Pitit mwen bay vag. Men mwen, mwen ti sè, map fin a ti anbè wi, map fin a ti anbè. Sa m pa vle a. Ou ma ti anbè pa ka banm manti konsa. Pito mete ti anbè chita nou pale avèl. Si ti anbè gen de bagay ti anbè pa konprann ni pitit. Ti anbè kontan lè Kenya ap manje lajan li yo. Konprann ni. Di ti anbè, dayè ou la pou li, nou ansanm lontan. Bondye fè m potko fè pitit pou ti anbè. Pase pou ti anbè pa egal, matant li pa egal, kouzin li pa egal, 3 menm moun, eh, mete tout moun sa yo nan panye, oh! Grann ni grann yo konn nou abitye ap pran nèg pou kalbas diri lè l rive lakay, se kalbas tè l jwenn. Sa vle di depi nan ti tan ti move plan, moun sa yo pa egal. Non, sa pa fè pye bwa ki leve nan lakou moun sa yo, pa ka donnen byen. Fò fò remèt pou yo wi. Epi la pou Bondye gen rezon l pa banm pitit pou ti anbè a. Paske lè si mal fè pitit pou ti anbè plan mayi gate sa. Plan mayi gate sa li pap donnen, li pap leve. Pitit fi. Oh, bagay la fè m mal wi. Bagay la fè m mal. Ou gen rezon e Kenya tou, li gen tou nan manch. Sa vle di la, kote m ou ta pral la? Kote m ta prale? Pase m kwaze ansanm avèk manman penmbèch, manman lougawou a. Pou jan fi, gade franchman m gen enpresyon si fi sa, si fi sa, si m ouvri bay fi sa, fi sa pran m. L ap pran w. Si w wè l kache Oli di m fò l fè lajan sou mwen menm. Ou tande kaka. Fò Oli pa gen fason m gen fè lajan pou m pa fè lajan. Lè m pale avè w, wè ti pitit sa, li ka antrave w a kenenpòt moman pitit fi m. Wè ti fi yo bay pou bouden wouj sa, ti bouzen wouj sa, pitit mwen, sa w pa fè l, lè w rive anba avè l, anba lavil avè l, l ap di w fè l. Ou gen pwoblèm? Ou gen pwoblèm, Sifiz? Ki pwoblèm ou gen? An Sifiz! Sifiz, m konnen gen pwoblèm. Ki pwoblèm ou gen, Sifiz? Ale manje, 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 manje. Bon, ou gen pwoblèm epi ou pa al kay ti sè pou al plenyen pwoblèm. E lè ou pa cho vin plenyen pwoblèm nan? Non, bay ti sè a n ap pale a. Li pa pwoblèm. Li pa pwoblèm? Li pwoblèm, Sifiz. Li pa pwoblèm. Li pa pwoblèm. Li pa pwoblèm mwen. Pwoblèm, pwoblèm ki mennen m la jodi a. Wi. Mezanmi, m pa ka kache nou. S on sèl la nou ye. Wi. M grangou anpil. Ou wè la, si se pa si se pa Ado ki fè yon ti soup ki ban mwen, m pa t ap ka mache vin la. Alò, mezanmi. Nan men pito Ado pa t fè soup la, ou ta ret lakay ou. Ou pa ta mache vin. Ou pa vanse pre pre. Ou pa vanse Sifiz non. M ap vanse Sifiz ap vanse. Degaje nou. Wi, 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 wi. Degaje nou. Degaje nou pou kisa? Sa nou genyen? Kisa nou genyen? Enben, va santre apre sa nou genyen la. Fò w wè pitit sa. Polis yo pou nonm ni wi. Pitit sa, li jwe nan dezafi deja. Sa vle di kòk ou podyab ou, ou pa ka tope. Epi ti gason an, ti gason an te vin fè m eksplikasyon, ti gason k ap achte tè pou tonton l nan men ti kanni an. Vin fè m eksplikasyon deja. Li vin pran paske Kenya, paske li di wi li te wè, li te wè lè ti Anbè t ap vyole Kenya wi. Sa vle di menm li menm tou te nan konplo a. Se pa nan konplo a non, sa vle di ti pitit la jan m pran se konsa l pran tou. Jan m pran se konsa l pran tou. Sa vle di pa gen moun ki pa t ap pran nan bagay sa, pitit mwen pito bay vag. Bay vag. Kenya se fanm ti kanni l te sipoze ye wi paske se menm vòlè menm je chèch la yo ye se 2 moun sa yo ki te sipoze ansanm. Atougang. Mezanmi pitit mwen bay vag paske pitit sa ka fè w pran prizon jamè lage. Ou tande pitit fi m. Manmi ti sè m pap rete m pral manche manchèt mwen la m pral manche kouto m la pou m chita tann ti anbè. Nan baryè a m pral kanpe pou m chita tann ti anbè paske sa ti anbè fè m nan la ti anbè pa gen rezon pou l fè m nan. Pitit ou gen rezon. Manmi ti sè m ale. Enben oke pitit fi m. Mezanmi. De jou an jou nou on koze. De jou an jou on koze. Monchè, sa vle di la a, se Kenya ki gen tout mannigèt sa yo anba pye l? Se Kenya ki gen tout kat sa yo? Tonnè boule m kè m te fè m mal pou Kenya. M fin m pran jan ti pitit la ap mache, m ap preche ti pitit la, m di sispann manje lajan gason. E kè m fè m mal pou ti pitit la. Sa vle di la ti fi a pa t gen anyen, ti anbè pa t kwaze avè l. Oh! Men kouwòn ou. Men kouwòn ou ti cheri. Ou konn kòman yo fè sa. Ou konn kòman yo rele mò anba dlo. Gadon tenten! Hehey! Gen kote patat pi vann. Ban m ale la pou m wè si m wè Aline, pou m fè Aline trese tèt mwen pou mwen. Mè wi manman piman, manman pinèz, bann nou tout se menm. Pa gen la. Kounya la grangou a tèlman twòp pou grenad la poko menm bon wap vale l. E konnen w pa konnen mwen m pa manje l pou bon m konnen l poko mi men kanmenm gen bagay li ka fè. A kite m fè mwen pou m tande fi. Si m te bezwen meyè nan pye a wi, meyè nan pye a. Non, jete l konnen w pa jete l ou mèt kite l li m konn poukisa m ap manje l. Ou konn poukisa w ap manje l, w ap manje l pou grangou. Menm bòbòt li sere ou pa konn bagay. E pa konsa l sere bòbòt la cheri. E pa konsa, se fèy la w pran. Se fèy la w pran, fèy grenad la w pran. E pa, bon, e pa menm li menm menm. Sa se pou lè timoun gen vè. Lè w gen gòj fè mal. Ou men li tankou jan w wè li a la, ou koupe l, ou koupe l, epi ou mete 3 moso bouyi. Ou bay timoun nan bwè san sik, san sèl pou vè. Sa vle di se pon sa w pran bouyi pou gòj fè mal. Ou pa konn anyen dèyè plumen sèlman w ye. An, kou sa w te ye la a? Kou sa w te ye? Ban m non, ban m nouvèl Kenya. Kòman Kenya ye? An! Sak fè w di konsa, sa vle di yo di m pa pase wè Kenya? Ah, Kenya jan w te mete l la ansanm avèk Mawoula. Ki jan m te mete l la? Pa wè Mawoula. Mezanmi, sa n ap fè pa bon non. Kisa l ye la? Sa n ap fè pa bon non. Men m ouvè pòt kay la ba ou. Al pran sa nou genyen an. Non, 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 non. Se de wi. Al pran. Mezanmi, pa Wè Sifis, m pa ka vin fè lanmò la. Wè wout ou te pase mache antre ou vin la, fè menm wout la pou mache soti pou al mouri devan pòt lakay ou. Kiyès sa? Mwen menm? Wi, vas-tu. Kote pou m prale? Vas-tu, vas-tu. Kòman kote w prale a? E lè w rete Silviz e pa antre non. Antre, kòman lè w rete Silviz pa antre? Ay, m prale wi. Men n ap ban m yon bagay pou m ale. Enben pran m non. Men. Enben kote w jwenn Silviz? Enben pran m Silviz. Wala. Wala. M pa nan pale anpil, m pa vin pou zen, m pa vin pou bagay. M p ap deplase san anyen la. Nou vle bat mwen, bat mwen. Nou vle chire m, chire m. Nou vle fè sa n ap fè avè m, ke nou fè l. Enben Silfiz, ou wè nou sanble avèk moun ki ka reskonsab bò la? Enben, n ap ban m yon bagay. Èske nou gen, nou se moun ki ka reskonsab moun? Nou manje kò m chita. Nou pa. Chita, Silfiz. Mon ti sè, kòman w ye la, Kenya? Mwen byen, mon ti sè, ou menm? Kenya, pitit fi m, kòman w ye? Mon ti sè, mwen oke, wi, m anfòm. Kenya, ou mamelon, sa k gen plis grenn? Poukisa w di sa, mon ti sè? Fò m poze w kesyon. Gen de bagay, gen de kat ou wè timoun nan gen anba pye l, ou menm ki granmoun, ou fè gè deja, ou wè w pa gen kat sa yo, fò w mande l, gen kesyon fò w poze l. Kenya, kòman w fè rizèz konsa, Kenya? Kòman w fè w ba ti vant konsa, Kenya? Kenya, e pa nan kont m nan kont avè w, ni se pa joure m ap joure. Paske m chonje sa moun fè pou mwen. Paske lè m te yon kote, ou te konn pase wè m. Kenya, pou jan w fè m pran lapenn pou ou. Kenya, sa vle di ti anbè pa t fò, en? Ou pa t gen moute, ou pa t gen desann, Kenya. Mon ti sè, ban m esplike w. Kounya la, pou tèlman santi w ou alèz, malgre mari w, ou pa fè jalouzi non, ou pa gen pwoblèm pou mari w kraze Kenya nan eta sa. E se fanm ou ye, ou kwè nan vyolans konsa? A, ke tou mache. Ado, m jwenn nouvèl la wi. M jwenn nouvèl la. An, ou te nan konplo a tou? Ki konplo? Sa vle di jan w te kouri vin jwenn mwen, w ap menase Ti Anbè. Poutan, Ti Anbè pa t janm fè Kenya anyen vre. Se te konfyolo ni ou menm, ni Ti Anbè, ni lòt mouche a k ap mache bò isi a. E konsa w ye? Konfyolo? Kòman konfyolo a? Esplike m byen. Nan ki sans nou pa bon moun nan? Talè, esplike m byen. Sa vle di, mwen k ap fè manti ou mwen pa konprann anyen? Tonnè boule m, Ketou, m pa konn sa w ap pale a. Ou pa konnen Ti Anbè pa fè Kenya anyen vre se te konplo? Kenya ki di sa? Jan w te mache t al rive sou mwen an la ou t al blame Ti Anbè a la, sa vle di ou pa t konn anyen? Ketou, m konnen m rizyèz. Ou konn wè pa gen anyen m konnen m ap di nou n ap kwè. Men sa a m pa konn anyen de li. Kiyès ki di w se pa verite? Ti Anbè di w se pa verite? Enben l pa verite. Tounen al jwenn Kenya, tounen al jwenn Ti Anbè, se mèt afè a menm. M jwenn li ki vin fè m konnen tou. Ki vin sètifye ke se manti l t ap ban mwen. Ti Anbè pa fè Kenya anyen non. Ou pa bezwen chita Siplis, pase antre pito. Ou akouche sou kabann nan anndan. Pase antre. E nou pa bezwen pase, ou mèt vin pase pa deyò, pase nan fenèt la, jan w te pase ou antre anndan, vin fè menm jan ankò. Ti mouda ou m ap tann la oubyen Godjou? Kisa w bezwen pou, kisa w bezwen Siplis? Di m kisa w bezwen pou ka deplase devan pòt mwen la, di m kisa w bezwen pou deplase la. Ban m yon bagay pou m al degaje m. Ou bezwen yon bagay pou al degaje w. Ou wè jounen jodi a, èske w wè lavi? E wè w wè lavi, mwen pa janm konn lavi. Ou wè kijan lavi a ye? Apa ti mouda w konn ap joure m la, w konn ap imilye m la poutèt Godjo m al ranmase. O Godjo pa menm ka pale, Godjo pa ka fè anyen. Epi kounye a w wè jounen jodi a w vin devan pòt kay ti mouda pou vin adrese m, pou vin mande m èd. Ou wè lavi? Se wè w wè lavi, ou pa janm konn lavi cheri. Enben e pa li jounen jodi a? M te di w sa wi. M te di w sa. Lavi gen revè. Enhen. Enben kounye a se revè w ap fè la, w pa wè tan kounye a. Kote Silfiz ki t ap mete gwo zanno epi pil tyas li chita nan tèt li abiman l, kote l kounye a? Kote l kounye a? Cheri, fè l ale, fè l ale. Fè l ale. Ey, ey, w ap fè l ale, w ap fè l ale. Silfiz, w pa bezwen chita, wè ou menm. Manti sè, se vre, m ba w manti, m pa t sipoze ba w manti. Men m te oblije jwe wòl la pou tout moun konnen ke Ti Anbè te fè sa. Men ti sè, hum! W a imajine w, ou wè gwòsè bagay Ti Anbè pou Ketou fè m konnen pou m al kouche ansanm avèk Ti Anbè. Ki kote? Ki kote? Ti Anbè ap bat pou l fè sa vre, m di Ti Anbè non. Epi vrèman vre, se Ti Anbè k vin a ide a. Ti Anbè di, kòm Kenya ou konn jwe wòl yo byen, fòk ou moutre ke m fè yon bagay pou Ketou ka kite l an repo. Sè, jan m pran lapèn. Mwen ti sè, wa eskize m e pa fòt mwen. Jan m pran lapèn, malgre sa se yon granmoun mwen ye, ou ta mete m alèz, ou ta di m ti sè e pa vre non, se tankou m fè, sa vle di mwen menm gen de sezisman m pa ta fè. Wi, mwen ti sè m konnen. Vrèman vre, pou jan m wè devan pantalon Ti Anbè, se pa tout grenn blòk ki depoze devan l. Se vre ou pa t ap ka pran sa Ti Anbè genyen. Men pitit mwen, mwen di w fè pridan. Paske Ketou fache anpil, Ketou nève anpil, li di fò l achte frekan nan men w. Mwen ti sè li p ap ka achte frekan non paske m pale ansanm avèk matant mwen, li di l ap voye kòb pou mwen pou m moute Sendomeng. Men m ap, e ou menm sèlman m di sa, menm Ti Anbè, Pitit mwen pito ale. Paske kou a te toujou pi di. Wi. Paske sa se yon kou Ketou rate. Paske l ap kanpe la, jan w pa vle l la, l ap fè Ti Anbè ba ou l konsa. Men pitit mwen, m santi w piti, men m di w meday ou. Ti Anbè pa fè Kenya anyen. Se te yon fason, piske m te tenas pou Ti Anbè kouche Kenya, enben yo fè sa a la, pou m ka konprann, pou m ka kite ti bouda, pou m ka kite bouda Kenya an repo, pou m ka kite bouda Ti Anbè an repo. Pou ka bay Ti Anbè fanm. Paske w te di w pa t ap ba l fanm. M pa t ap ba l fanm. Kounye a la, mesye, m konn fanmi an gen bouzen deja. Sèl malfektè m poko konn kiyès ki malfektè nan fanmi an. Kounye a li vin gon on mawozo, on mòlòlò, on ranni pou pay, ranni pou zèb. Ban m di w, mwen menm, se pa fòt mwen, se fanm mwen ye. M pa kwè nan vyolans lan menm. Lè m jwenn madanm nan l ap mache konsa. Nan bò isi a menm m kwaze l, m te premye kwaze l wi. Non, m pa vle w di m sa. Ou wè Kenya? Kenya fè plizyè ti bagay pou ki fè m tape l sou do men m pa tape l. Ou wè fwa sa m ap tape l pou bon. Kenya pa ka pase m nan betiz. Epi ti anbè a tou a bòdjò a m gen pou m jwenn li. Kè m fè m mal wi. E m antre nan lapenn pou ti. Franchman pou wè jan konn ap joure m. Jan konn ap joure m, jan konn ap imilye m lè w ap ban m jouman. Ou pa yon move moun. Non, m move moun Tilvis. Mwen tèlman move moun. Valè, valè sa w fè m bò isi a la. Ou fout mwen kout wòch. Ou fout mwen kout bwa ou vide m atè. Mwen menm. Ey, ey, koke, mètdam, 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 koke, mètdam. M konnen, m konnen, m konnen. Ou vide m atè. Ou te sil, ou te kodyo. Lè m ta, lè, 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 fè m bèbè, ou fè m bèbè, ou fè m bèbè, ou fè m bèbè. Men jounen jodi a, ou ta, ou ta, ou te, ou bliye vit, ou bliye vit, Silvis. Men jounen jodi a, kounye a, gad jan, gad jan Silvis fè ti figi l wi. E mwen te tchwe a, e mwen, e mwen. Vin devan pòt mwen pou l vin mande. E mwen, ou te tchwe a. M p ap rann mal pou mal avan non, Silvis. M p ap rann mal pou mal avan. E sa pou te di depi. E sa pou m te di avan? Adje! Franchman kè m fè m mal pou ou. Men avan pou m ta fè sa m te fè, gade m ta mete tout bagay m gen nan deyò, m pran lavyo netwaye kay la pou pase mò, epi avan m ba w fè bagay. Vwala, m ap gentan mouri. M ap gentan tenten mesye. M ap ba w 25 goud, m ap ba w 25 goud sa, m ap ba w 25 goud sa. Kalite de gwòsè kou sa w konnen pou fè, Kenya? Mwen ti sè, se vre, m vrèman dezole paske m te pran w ladann tou. Paske si m te rate on moun, tout moun ta pral di, epi jan. Sa vle di lè l pa premye avril ou pran nan pwason davril. Mwen ti sè, men mwen ti sè m oblije, paske jan Ketou dedouble, li dedouble, vrèman vre li wè m nan sitiyasyon an m ap mache, m ap mache yon fason, m ap mache, m ap mache, m menm fè pòz m pral tonbe pou m demoutre l jan bagay yo ye. E tandiske ou pa wè ansanm avèk devan pantalon ti avè. Monchè ou konn kòman yo fè sa. Ou wè lè w rive Sendomeng kote w prale a, ou mèt al nan sim. Paske w ap se yon bèl aktris. Jan yo di bagay la ankò. Pitit mwen, mwen, pitit mwen, m kontan on bò, men sezisman sa w fè m pran on lòt bò. Paske bat pou kite zòn nan. Si w pa kite zòn nan pitit mwen, depi Ketou ka kwaze avè w, li p ap bon. Wi man ti sè, e m ap tann matant mwen voye kòb la pou mwen pou m ka. Ebyen pitit mwen, jan w te konn pran lari a, pa pran lari. Ret lakay ou, si w pa bezwen, pa soti. Paske bagay la p ap dous pou ou, bagay la p ap dous pou ou. Se vre, men Kenya, ou pa ka wè chak tan pou w ap manje lajan nan pòch jèn gason pitit mwen. Sa vle di malgre m pèdi tout enèji m, m ap pran swen Kenya, achte konprime pou Kenya. Ti anbè a menm m al blame l jis devan lakay li. Fè konprann ke m ap di l li pa sipoze fè sa, l ap di, oh, se sesi, se sela. Se fèzè yo t ap fè. Li pa fè l vre? Se te konfyolo yo. Ou menm w al achte yon pati, ou boure pye w tout longè. Tèlman ti anbè sa egare. Mwen menm m ap toujou di l, anvan pou w pa ka ba w ban m 50 goud, li fè m pase anlè, m pa wè, m avèg, menm wout lakay mwen m pa ka wè. Epi, malgre Kenya ap manje tout je l, kounye a la, ou menm ou mete sa devan l, li mete l nan pozisyon pou l fè konkobwòt li avèk Kenya, pou l fè w kwè ke l fè Kenya yon bagay. Enben, men ni, ou byen jwenn koze a. Ou jwenn koze a. Dekwa lè m pete yon je ti anbè. Pa pete je l. Lè m kase yon tèt ti anbè. Pa pete je l. Pou m pa tande kò, pou m pa pete je l. Mwen wè sa ti anbè fè a. Li fè m desi antanke fanmi li. Kounye a pou m panse se yon bagay serye. Ou mèt bay ti anbè kou pou gonfle san nan kò. M konn se yon bagay serye. Men pa pete je l. Paske kanmenm li itil fanmi an. Kenya koze l di m konsa wi o nenpòt fason m vle m ap fè lajan sou nou. M'en ti sè banm di w, m pa mande ti anbè, paske mwen menm lè manman m fè m, li pa leve m maledve. Ou wè m'en ti sè, si w lonje men ban mwen, m pa ka di w non, paske se maledve li ye, menm si m pa bezwen moun nan gen madanm. Wi, men m'en ti sè, se nan pitye m ti anbè antre. Bon ti sè m pa kache di w. Ou pa janm tande gwo pwovèb ki di w depi w manje lajan chango, w ap peye chango. Se sa, moun nan pa frè w, li lonje ba ou, fò w mande a ki entansyon l lonje kòb ba ou. Ede, ede l ap ede, paske chak lè m wè ti anbè. Men ede lè konsa gason, paske ti anbè son bon timoun li ye, gason ap mande w benefis lajan l yo. Wi, anben. Fò pa fè sa. Ou wè lè w rive kote w pral rive a, fò w sispann manje lajan nan men jèn gason. Paske jèn gason kounye a se frekan yo ye. Wi. Men m'en ti sè m pap gen kè tankou pou moun nan lonje 2 franklen ban mwen, epi pou m ap di non m pa bezwen. Oh! Mezanmi, Sa vle di w renmen Franklin? Nan Franklin ap fè w Franklin wi pitit mwen. Oh, oh, ti sè. Pitit ou a Napoléon gran bab sa w wè a. Lè gason lonje bab li, konplote alonj li, kote l pa k dekonekte l. W ap fè lèd wi pitit mwen. Lajan pa ka fè w fè tenten non. Wi m'en ti sè. Men nan ka mwen menm ansanm avèk ti anbè a, se pa t yon bagay. Pitit sispann manje lajan nan men ti anbè. Di ti anbè w pa mande l. Dayè si w bezwen yon bagay matant ou ka voye l ba ou pa mande l. Wi. Ou tande pou w retire bagay sa nan tèt ou. Sa ba ou, sa ba ou. Ale, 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 cheri, tande, ale, pa sòti ankò, pa sòti ankò. M prale. Mèsi fils. Eh, sa ba li la, cheri, sa ba li la. Gade pou wè si. Kòman ba li la, kòman ba li la. Kòman ba li la, cheri. Kòman ba li. Ah, kòman ba li. Sa la kòman. Kòman ou te fout vide. Kòman ba li, kòman ba li. Wi, good. Sifizan. Sifizan. Gad lavi. Oh! Gade eta Godjo ye mesye! E Kenya soti pou l bat mwen. L ap ensilte w de sa l fè a. Bon mwen menm, mwen menm a fè l plen men. A fè l plen men. Fò m kwaze, m ap fè Kenya kite visye, m ap fè l kite visye. Epi ou menm tou. Se rizèz yo ye. E pa moun bò isi a. E pou di mari w a bòdjò w la. E tèlman w fè ti anbè kwè ke se ou sèlman ki kòm fanm ou ki fè li oblije mete l nan pozisyon l ap bay manti jis pou ka ba l fanm wi. Sa pa sot nan fanmi m ditou non. Nan fanmi kiyès li ye? Tout mesye m yo se nèg ki jènjan, tout kouzen m yo, se sèl li k konsa, kou wè se nan mouda w l kole kite w itilize l ou fè sèl fè sa l vle. E pou nou di konsa gran grann ni grann nou pat ba l pwen bouzen an se nou menm fanm sèlman l bay pwen bouzen an. Tonnè boule m, pito se bouzen ti anmè te bouzen. Ke l ap fè yo pale fanmi an mal, ke sa l ap fè a la a, ke se bouzen, ke se bouzen te fè l bouzen. Ou tande pitit fi m? Wi, m kòmanse, m kòmanse pa bezwen lajan nan men ti anmè, paske ti kòb li te konn ban mwen yo, m te mete yo sou kanè. Enben oke pitit mwen. Bon, et ou konn sa w t ap fè? Wi. Ou pa t manje tout on sèl kou? Wi. Enben oke pitit mwen. Enben oke, ma ti sè. Enben oke, sa m, tande sa m di w la wi? Wi, m tande, m p ap, m p ap. Pa sòti non? Wi. Enben oke. Enben oke, mèsi wi. Enben oke. Eskize m wi, ma ti sè, m pa t sipoze Ah, ou mèt ale pitit mwen, tout bèt jennen nou mòde. Enben oke. Enben oke. Wi. Konn fè m mal pou ti pitit la wi. Se vre tout bèt jennen nou mòde. Si l pa t fè kou sa, ou te ka wè ti anbè pa t kite l an repo. Li oblije. Li oblije wi. Men sa sèlman yon sèl bagay m pale l, m di l konsa ke pou l sispann mache, se pa sa, lè Ketou pran nan kò bagay yo p ap dous pou li. Bagay yo pa vrèman vre. Pou sa m wè ti anbè gen devan l, ti anbè pa mete l deyò. Lè devan pantalon l gade byen pou wè tankou se yon grenn blòk ki depoze. Kote ti pitit sa te gen kò pou l ta resevwa kalite de manchèt bagay sa m wè ti anbè genyen an. Mwen granmoun ti anbè ap vini m ap pral nan timoun nan. Ale pran pou l ta pote ale. Non, li pa t ap bon pou li. Gade, gade pou sa Godjo ap plenyen mezanmi pou tankou pitbull. Oh! Oh, gade sa Gojo. Oh, Gojo desann twò ba. Men Silfiz, pou Silfiz vin jounen jodi a vin devan pòt kay timoun nan pou vin mande m. Mwen m panse Silfiz t ap wont. Pase pou valè bagay Silfiz fè m la. Pou m ap fè, m ap fè chen nan pye Gojo, Gojo pa bezwen m, Gojo bèbè m mete Gojo, m bay Gojo lapawòl, Silfiz t ap tchwe m pou tèt Gojo. Pou sa m fè pou Gojo, pou jounen jodi a pou Silfiz pa wont pou l vin mache devan pòt kay ti mouda mwen menm wi. Yon ti mouda tèt tou imilye wi. Men jounen jodi a Silfiz vin mande m. Enben, lavi se konsa m te di Silfiz sa. M te di l jou rele jou al k ap mache vin mande m jis devan pòt lakay mwen. La pa li. Epi Gojo, men Gojo monchè! Men Gojo pa moun! Hey, gad lavi! Pa de respè mesye. Mèsi ou banm nouvèl la. Byen kontan m kwaze ansanm avè w. Kote m kwaze avèk Kenya, l ap banm esplikasyon, jan l vle l ap banm l. E li pa banm l, m ap fè l banm l avèk chaplèt. E ti anbè a menm fò m kwaze l. Mèsi pou nouvèl la. Fò m kwaze ti anbè. Genlè se dlo bòbòt ou ba l bwè. Franchman, ti nèg sa egare pou mwen. Se menm bann enpav. An sa vle di la menm Ado t ap fin koze a tou, sa vle di se te nan yon plan pou yo te pran Ado. Wè sa vle di yo fè plan a yo de, moun deyò pa bezwen konnen l. Ok, wè li. Moun sa yo pran m pou makak nèt, moun sa yo pran m pou makak. Gade fò m ta leve vye blòk sa, m frape l nan tèt ti anbè pou m ta santi m alèz. Pou sa Kenya a ti anbè fè m pase la. Sa gen la? Kòman w ye la? Ay! Sa l ap ma... Ou nan gagè? M konnen lè kòk pran move kout zepon yo mache konsa. Ok. M anfòm Ado e ou menm? M anfòm wi. Ou fèmye? M fèmye. Ou pran tout medikaman yo? Tout medikaman yo wi. M fèmye. Ado! Talè, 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 rete, rete wi, rete wi. Ki medikaman ou pran? Sa w te gen nan bòbòt? Sa w te gen nan bòbòt? Oh! Ado, poukisa w kenbe m la? M ap kenbe w la wi. Bon, e nan gagann m t ap kenbe w paske ou gen esplikasyon pou ban mwen fò bouch ou pale. Talè. Ki medikaman w t ap pran? Sa w te genyen? Ado, ou konn. Sa w te genyen? Ado, ou konn istwa a deja. Gade jan w konnen an. Sa vle di, pou gen tout odas sa a? Ki odas li ye la Ado? Kenya, esplike m, kisa ti anbè te fè w? Tonnè boule m, bon sa pa t nan bouch mwen, m rache kou a avè w talè. Ok Ado. Ti anbè te kenbe m. Èske ti anbè pa t kenbe m? Ti anbè te kenbe m. Sa ti anbè te fè? Ti anbè te kenbe m. Fè l nan gouj avèk tounen w. M p ap kapab Ado. O, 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 o! Ti anbè te kenbe w. Li te kenbe m vre, ok, poukisa m oblije ba w manti? Èske e pa baz mwen ye, li te kenbe m. Kounya la. Wè ou menm? Wè ou menm? Non, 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 nivo la twò depase. Si w fè m favè w. La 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 la. Pa konn kisa pou fè non peyi, se yon bagay tèt chaje nèt. Woy, woy, lage m, lage m. Mèd! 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 Ou ka fè mal, mèd! Pa poze, poze la! Poze, ay, ay, ay! Bon, bon, m ap touye kaka! Shit! Pou m konn tonton sa kòb la. Bon, rete la! Poze, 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 poze. M sezi sa. M sezi sa. M sezi sa. Bon, se dalè. Al kaka. Ay, bak fè misye. Sa ti anbè te fè w? Sa ti anbè te fè w, Kenya? Ti anbè pa t kenbe m vre non. Hey, ou genlè panse m pa ka touye w? Sa vle di mwen menm, ou entegre m nan bagay, m te ka touye ti anbè pou ou paske menm kontan de m pèlen jan m pèlen, m pa renmen vyolans sou fanm non. M pran pitye pou ou, an e sa k fè lè m te di w konsa pa al lajistis la, an poutèt ou menm wi Ado m pa fè sa. E poutan manti, ou menm jan w renmen lajan fanm je chèch tankou w, si ti anbè ta fè yon bagay podyab ti Ado te ka anpeche w al anba a. Ok, Ado, ou mèt lage pòch mwen, m pral esplike. Pale avè m, esplike m. M pral esplike. Depi deplase, m ap fout ou sèl wòch m kase tèt ou. M p ap deplase, pa baz mwen, ok. M pa baz ou, nivo la twòp pou mwen. Mwen m pa gen volim rizyèz sa sou mwen mwen menm. Ok, Ado. Se vre, e mwen a Ti Anbè ki te fè. Pou nou te Nou òganize nou, nou fè yon plan. Wi, paske konnen Ketou t ap pede pèsiste pou Ti Anbè kouche m epi Ti Anbè vin lakay la, li di m konsa, a Kenya, kòm m konnen w gen may, fè pòz mache fout kare, se tankou m fè bagay avè w vre bay. Kounye a, m jwe wòl la, men ou menm, m gentan konnen si m al pale w, m mete w sou kou a, dayè Ti Anbè se fanm ou li ye, ou p ap janm dakò. Pandan pou m dakò pou fè, se abòdjò m gen, se mawozo m gen, Ti Anbè e masisi li ye, l pa konn fanm, pou m ta aksepte bagay sa a. Ado, Ti Anbè pa mawozo. Ayayay! M ap fè, m ap fè. Ok, bon. Vin non. Vin non, vini, vini, ti grenn. Vin non, m depole. Vini. Vini. Vini, non, ti grenn. Wi. Bon, bay mwen. Bon, bay mwen, ti grenn. Vin non. Bon, fè m. Vin non. Bon, fè m, ti grenn. Vin non. Shit! Ok, bon. Dakò. Ki kote? Ayayay. Yon ti kriz. Ey. Manman? Yon ti kriz. Manman. Manman. Ey. Sa m dwe pou Manman. Ey. Manman. Ey. Manman. Manman. Ou pral ale la? E kè m k ap rache wi. Paske m di w pou n al fè depozit kòb la ansanm ou pa vle. M ap retounen vin jwenn ou. Pa bezwen fè kè kase. Manman sere kòb la byen tande cheri. Ok bebe. Kodjo, tout moun konnen yo pa ka siye ansanm avè w. Kot sa pou w ap gentan ouvè lalwa pou la konsa? Ebyen pa gen pwoblèm. Manman, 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 anmwey! Gade pwoblèm, mezanmi. Manman, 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 manman. Se pa manti m ap fè non, m bay li vre wi, plizyè fwa m bay li. Ou bay moun nan li la tout djab pa nan leson, djab pa nan leson, ou bay moun nan tout pran wi. Se non, sanble madanm nan ki ereditè. Ti sè, kòman w ye la? Sa w gen la ti sè? Oh, kòman? Ey! Oh, gade yon koze. Sa k pase ti sè la? Mezanmi, m pa konn kote. Oh, oh! Godjo! Ann ale, ann ale, Anmwey! Ou vini. Ou annik sot ou vini, ou vini yon tatou. Yo pa di w anyen. Pale, pale met la, yo pa di w anyen. Men kounya gade, w ap rele moun nan nan kòl videyo, w ap moutre kò w. Men Ado pou valè mizè manman m pase avèk nou Ado. Manman m fè tout kalite djòb, li fè tout ti komès li pou l mete nou lekòl, pou l ba nou sante, pou nou respekte moun nan zòn nan, pou moun pa respekte moun nan zòn nan. Kot Godjo? Kot Godjo? Kot Godjo? Non, kot kòb la nan men Godjo. Kòb la nan men Kretyen, kòb la nan men Godjo. Godjo, kòb la nan men, kòb la nan men, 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 Manman, sa gen la? Yon ti kriz. Manman, sa gen la? Wouch, wouch, medam. Sa gen la? Wi, ban mwen. Bon, se Ki dlo w ba li a? Ou toujou ap pran pòz ou gen pitye pou moun. Sa gen la? Men pale non! Kisa k pase? Manman nou mouri anba raje a. Kisa k pase? Sa moun te gen? Manman nou mouri anba raje a. Sa te gen? Pa konn kisa l te gen. Yon ti kriz, ok? La, la, wi. Mèsi Bondye. Manman, mèsi. Wi, manman. Yon ti kriz. Ou ok? Manman, ok.